Egalman, ann rantre nan kad bandi ke nèg Barbecue yo kòmanse antere la frè m. Pran enfo sa pou nou paske li trè enpòtan, bandi k ap sove, sa y ap antere egalman. Ebyen, Jimmy, n ap kòmanse relativman avèk enfòmasyon ki relativ avèk, nou konnen anons chèf gang Barbecue te fè, kòmkwa te gen plis pase yon dizèn, anviwon 16 viktim ki te gen nan zòn li an. Ebyen, kote ke li te anonse pou l antere viktim sa yo, ebyen, nan jou k ap vini la. Ebyen, daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, sanble-t-il ke, ebyen, Jimmy Cherizier ta deja pwosede avèk antèman, ebyen, kèk nan moun sa yo. E gen, daprè lè di, se ta zòn bò Asko, stasyon Gonayiv, ebyen, moun sa yo ta antere. Donk, toujours est-il, panik ki genyen nan plizyè katye, wi, men espesyalman nan zòn Dèlma 6, Dèlma 4, kote ke n t ap tande Jimmy Cherizier li menm, li an kolè, kote ke li t ap joure, ebyen kote ke li t ap mande lapè. Ebyen, jodi samdi a la, enfòmasyon fè konnen kèk nan moun sa yo li ta antere yo, ebyen, Jimmy, nou gen yon kèk voice audio la ki kanmenm relatif avèk sa ke enfòmasyon sa, e kote ke kèk nan viktim sa yo ta antere jodi samdi a, Jimmy. Nou byen presize, nou byen presize, medam, mesye, se vrèman, e ou menm ki konn peyi a byen, ebyen, nou pale de zòn bò Asko, zòn bò Asko, e se ki bò zòn bò Asko a ye pou ou menm ki nan dyaspora, pou moun ki pa konnen, Lionel e Games, lè nou di ke nèg yo, yo kòmanse ap antere yo la, zòn Asko, e se ki bò apeprè? Se ki kote sa sitiye? Bon, lè w pale de zòn bò Asko Jimmy, se zòn kote ansyèn stasyon Gonayiv la te ye a. E anfas zòn Dòdye Asko, ou wè yon ti kras pi ba, Asyeri Dayiti, se zòn sa a. Ebyen, kote ke nou konnen zòn sa a ki menm, se sou komin Site Solèy ke l ye. Ebyen, jan ke w di la, zòn bò Asko, se sa. E daprè lè di, Babekyou ta antere moun yo, de moun ki yo menm te tonbe pa rapò nan kad atak dwòn kamikaz te fèt nan zòn Dèlma 6, Dèlma 4, ebyen, jou ki sot pase yo la. Ebyen, e Jimmy, pou kounya, e rès viktim yo, sanse la, sa ki lopital, sa ki ap pran swen, ebyen, nou kapab di se yon sitiyasyon ki kreye anpil panik, sitou nan plizyè zòn ki genyen bandi ki loje ladan. E la nan, pou n pote wi, la nan, pou n pote presizyon tou, e se pa nan lopital y ap pran swen kounye a, paske lapolis, e m kapab di ap fè tchèk, ap fè tchèk nan tout lopital yo, depi se moun ki blese, fò w kapab di ki kote w te blese, nan kisa ou blese. E sitou nan zòn sa yo, lè w di Asko, ou kapab di stasyon Gonayiv, jan w di a, e ou kapab di zòn, e perimèt sa, se sou, m kapab di li plis sou teritwa Mikanò, youn nan gwo chèf gang ki se zòn waf Jeremi k ap dirije l, ansyen, m kapab di lopital sa yo rele, gon lopital leta ki la, ki deja pa ka louvri, ebyen, depi se moun k ap pran swen nan perimèt la, ou pa ka pran swen anndan paske doktè pa vin travay, men depi ou sòti nan lòt, ou sòti anndan zòn sa w al pran swen deyò, lapolis toujou ap tcheke nan ki zòn ou sòti, ki kote ou, men jodi a, plis nèg k ap pran swen la, se blese akoz de bonm kamikaz la, e jodi a la nou kòmanse gen rezilta ki bay anndan peyi a. Vwala, wi, gen yon ti deplase pou nou pou sinyal la. Pandansetan, mesye, an nou avanse kèlke minit, nou pa p ret twò lontan. E pa rapò, nou di, medam, mesye, plizyè, plizyè, e pou pa di yon plis ke yon trantèn bandi nèg Viv Ansanm yo ki kouri al kache Jakmèl. Moun Jakmèl, ouvri zye nou. Moun Jakmèl mete granmoun sou nou. Moun Jakmèl, bagay la pran lòt nivo. Mesye, sa k pase la? Bandi k ap sove, kite Pòtoprens, k al kache an pwovens, men ki al kache nan yon simityè, mesye! Nan simityè bandi ap kache. Sa k pase konsa? Ki enfo sa? Wè, mwen la. E nou konnen, selon tout enfòmasyon nou kapab genyen, m ka di nan depatman sidès peyi Dayiti, e nan zòn Marigo, kote gen anpil, anpil moun, selon enfòmasyon, gen moun ki rapòte nou, e kote gen yon ekip jenn gason ki sòti nan teritwa, m kapab di Dèlma 6, espesyalman nan baz, m kapab di youn nan gwo moun, youn nan gwo, m kapab di chèf gang kote, e gen, y ap chèche anndan peyi a ki se Jimmy Cherizier, tout moun konnen se non Barbecue, ebyen chèf sa, gang plis sòl la, li kòmanse pèdi, k al kache nan sidès peyi a, espesyalman nan Marigo, kote popilasyon yo menm yo te vijilan, ebyen yo te rele majistra, e si n ap gade foto avèk vòys k ap sikile sou rezo yo, ebyen yo kòmanse arete yo, genyen ki kouri, genyen tou yo kenbe yo, afè de 30. 30, anviwon 30 jèn gason nan simityè Marigo a. Ebyen, jounen jodi a, nou kapab di bwavo avèk vijilans popilasyon an. E si tout moun nan zòn yo te kapab fè sa jounen jodi a, peyi a pa t ap gen tout gangstérizasyon sa yo ladan. Ebyen, nou menm nou di bwavo avèk jès sila e nou di bwavo avèk kolaborasyon popilasyon an avèk lapolis. Lè n di lapolis la, bon polis yo, nou konnen tou, anndan peyi a, pa rapò avèk tout inite ki genyen yo tou, gen anpil polis, swadizan polisye ki nan gang, ebyen gen bon polisye tou. Nou bat bwavo avèk bon polisye yo, bon sòlda FADH yo, bon ajan BSAP yo ki pou kolabore, ki pou retounen peyi a nan trankilite, stabilite, e m kapab di stabilite a. Ebyen jodi a, nou bat bwavo tou avèk, m kapab di, otorite yo ki deside fon konbit pou yo makonnen oubyen pou yo konpoze BSAP, lapolis, lame, bon grenn yo pou yo kapab goumen kont gang ki anndan peyi yo ki koz jounen jodi a pèp peyi a ap soufri nan eta li ye la, la nou. E bon, e nou konnen l deja, reyalite a pandan dènye jou sa yo, e se yon e task force ki kanmenm kreye la pou kapab eseye wè si y a mete fen avèk dosye ensekirite a. Men toujou ètil, ebyen, e panik ki genyen nan mitan mesye e bandi ame yo, ki yo menm la, sanse la, pandan dènye jou sa yo, ebyen, se tèt anlè, jan ke, e, bon, menm gentan gon mizik la k soti, tèt anlè, je anlè, donk nou kapab di Dimi, pè a, li kòmanse chanje kan, e li deja chanje kan. Men atansyon, sa ne veut pas dire ke popilasyon pa toujou gon krent non, paske kanmenm, mesye yo bò kote pa yo, e y ap prepare des éventuelles attaques pou ke yo kapab eseye e fè sou popilasyon. Men kanmenm, sa k genyen nan Pòtoprens la la, elikoptè anlè, elikoptè anlè, e kote ke e enfòmasyon fè konnen ke, enben, e polisye Salvadò, e militè Salvadò yo di mi ke yo menm la sanse la prepare pa rapò avèk fizi ki deja enstale sou tèt elikoptè. Yo pale de fizi M50, M60, ke nou menm nou t ap gade avèk de pwòp nawè nou, kòman ke elikoptè a pawaze dans les airs de la capitale Dimi. Wi, antouka, e mesye, eseye esplike nou, medam, mesye, pou nou menm ki ap eseye konprann la. Donk, nèg gang sa yo tèlman pran presyon, yo tèlman panike, kounye a la se nan simityè y al kache. Donk, nèg yo kite jis Pòtoprens, ebyen, y al nan vil Jakmèl, kote ke yo jwenn plizyè ki kache nan yon simityè e Games. Sa, medam, mesye, se pa yon ti bagay ki piti menm, en, kote ke jisteman yo fè gwo rankont nan simityè. E, wi, pran sa pou nou. Prezidan, e gon bagay e m kapab di la, nou t ap di la, li pa gentan fin rale sou li. E sa l di a vrèman enpòtan, il fo ke nou mete, il fo ke nou mete pwen sou sa. Jounen jodi a, e si gen operasyon, m kapab di dwòn sa yo, e ki se youn nan pi gwo, m kapab di, e pwen fò jounen jodi a, anpil e gang yo nan katye popilè kòmanse efreye. Sa vle di fòk operasyon kontinye. Paske lè koulèv la pral mouri, se lè sa l pi frajil. Pinga lè yo kòmanse operasyon an, on mwa, 2 mwa, pou yo pa kenbe l. Okontrè, si yo te konn lage 1, 2, 3, 4 dwòn, pito lage pa 10, pa 20, pa 30, epi yo pran gwo pwason yo. Paske depi gon gwo pwason ki tonbe, jounen jodi a, lòt ti sòlda yo ap kòmanse, m kapab di, ap kòmanse vide lè lye, y ap kòmanse retire kò yo nan espas yo. Jodi a, nou kapab di, sa k ap fèt la, operasyon k ap fèt la, fòk nèg yo ale pi vit, pi rapid, avèk plis presizyon. Paske gen dwòn yo lage la, gen de mo nou pa di pa rapò avèk, ou konnen, pa rapò avèk kominikasyon n ap fè, gen dwòn yo lage la ki tonbe nan kay youn nan pi gwo chèf la ki se Jimmy Chérizier. Jodi a, fòk nèg yo kapab lokalize byen. Imajine w, pandan, m kapab di, Izo, anndan Vilaj de Dye, t ap fè kay tèt on cha, si yo te ka byen lokalize l pou yo te pran gwo pwason sa yo, paske gwo pwason yo pi enpòtan, m kapab di nan, m kapab di, lè w sou bato w ap peche pwason, lè w pran yon gwo pwason, li vo nenpòt 10, 30 ti pwason. Jodi a, se pa 30 ti pwason pou nèg yo pran, fòk nèg yo kapab byen lokalize pou yo kapab kapte gwo, gwo, gwo pwason sa yo anndan peyi a pou peyi a kapab rale yon souf. Jodi a nou menm, gen de bagay nèg yo pè anndan peyi a. Tout nèg ki ou tande k ap bat lestomak yo la, yo pè Bwa Kale a, yo pè dwòn nan. Yo pè BK, yo pè dwòn nan. Jodi a, popilasyon li menm li sipoze kontinye avèk BK e lapolis, lame sipoze kontinye avèk ti mouvman dwòn sa. Paske dwòn nan ap bay anpil, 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 m kapab di, l ap bay anpil enpòtans nan peyi a, sitou nèg sa kote yo ye, kay yo, nan pisin yo, nan machin yo, tout yo ka lokalize l, lokalize l, pou yo lage l sou gwo, gwo pwason yo, la nou. E wi, e Gens Lucien, nou konnen e fenomèn e zafè dwòn sa, bon, gen moun yo se bonm yo di, e zafè dwòn sa, ki mete panik. E donk, m panse jodi a la, e jan ke w sot di l la, eben, sa ki esansyèl, se e lè gwo pwason, e gwo pwason yo, donk touye ti sòlda oubyen de moun ki nan zòn nan, se pa sa ki twò esansyèl. E lè fin di w, li lè li tan pou lapolis sispann fè kou rate. Mwen m ap di l gen de kou rate k ap fèt, mesye si n ap fè yon bagay, fè l. E si n ap atake nèg yo, n ap bay tan pou yo reflechi, n ap bay tan pou yo deside, pou yo fè kòman, pou yo di yo pral achte, yo pral achte yon lans wòkèt. E bon, Jimmy, e m ap eseye, m ap eseye la, mwen ap kominike avèk yon sous, yon sous ke m gen o nivo Jakmèl, k ap eseye, k ap eseye e ban m les détails qu'il faut par rapport avèk evantyèl, eben, e anvayisman ki ta fèt pa dè endividi o nivo e komin Jakmèl, chèf-lye depatman Sidès, kote ke enfòmasyon ta fè kwè e mesye yo ta gen, yo ta jwenn anviwon trantèn endividi nan yon simetyè. Men pou kounye a, sa ki m rive konfime, Jimmy, gen nan moman n ap pale la menm, gen plizyè arestasyon k ap fèt. Se yon kesyon de tan, pran kèk segonn, m ap eseye voye imaj pou ou. Gon kouri la nan Jakmèl, sa ki m rive konfime a 100 pou 100. Gon kouri la nan o nivo komin Jakmèl, kote plizyè arestasyon, plizyè arestasyon k ap fèt nan moman m ap pale la. Donk, m ap eseye fè w jwenn imaj yo e sou pe, e paske mwen an konvèsasyon avèk sous la, kote ke Jimmy l ap konfime nou efektivman genyen plizyè arestasyon ki fèt e nan moman n ap pale la ki ap fèt o nivo Jakmèl Jimmy. Wi, antouka, e nou tande, hein, nou tande mo arestasyon sa, li vini souvan la. Gen seri de kriminèl, medam, mesye, nou p ap bay tèt nou manti, e genyen ladan yo la, pou kantite krim ke yo fè, m pa kwè nou ka arete. Genyen ladan k pa merite arete. Prezidan, prezidan, youn nan bagay nou pa ka neglije pa rapò avèk konfimasyon Layno pote pou gran piblik la, pa bliye chanèl Moun Afè Bon TV, anvan nou ba yo enfòmasyon nou toujou dèyè konfime l e nou afime l klè. Jounen jodi a, gang yo kòmanse ap kite depatman Lwès la pou yo antre nan Sidès. E gen anpil reyinyon k ap fèt. Dayè, youn nan gwo chèf, dezyèm chèf gang ki genyen, m kapab di, toujou nan depatman Lwès la, n ap pale de Lejand, youn nan chèf gang ki rele Lejand, misye pale klè, li di kote yo kite espas nan Kenskòf pou nèg yo kapab transande. Lè yo transande a, pou yo kapab travèse pou ke yo menm al nan depatman Sidès. E se lojik nèg yo, se pèmèt yo fèmen peyi a. E jodi a, menm jan Layno sot di l la, e tout moun ki otorite k ap tande chanèl la, fòk pa gen kou rate. Se moman pou nèg yo, pou nèg yo presire, pou nèg yo mete plis, e m kapab di, pou nèg yo plis presi nan operasyon dwòn y ap fè anndan peyi a. Paske si n kite nèg yo vin rekipere fòs yo pou yo atake popilasyon an, m garanti w, Ayiti pral vini nan listwa kòm sa yo rele la guerre de Rwanda. E peyi a pral gon jenosid si lapolis, lame pa konbine, si swadizan gouvènman ki la pa met tout, m kapab di, machin, aparèy yo an branl pou yo konbat nèg sa yo ki la avèk ti dwòn sa. Dwòn nan PK se rezilta ki pou bay, se kòmsi se yon remèd pou vè li ye. Tout moun ki di, se yon remèd pou chwal, se yon remèd, gade, se sèl mwayen pou n desitire gangsterizasyon ki genyen nan peyi a la nou. Vwala, mesye, ban m yon segond, ban m yon segond, pandan n ap pale de sa, medam, mesye, e efektivman, jan nou di l, lapolis pa ka ap fè kou rate la, e nou wè gen gwo rankont, jan nou sot di w la, nèg sa yo ap fè gwo rankont pou non sèlman eseye achte dè dwòn kamikaz, men egalman yo bezwen achte dè lans wòkèt e Games. Nou pale de sa, medam, mesye, tande byen. Nèg yo ap fè gwo, gwo rankont. Se nou ki di w sa, oke? Gen gwo rankont k ap fèt la pou mesye sa yo, pou vòlè sal sa yo achte dè lans wòkèt, pou pa di dè dwòn kamikaz. Sa, li enpòtan. Men, avan ke nou vin sou sa, ban mwen pran ekstrè sa pou ou, medam, mesye, ki trè enpòtan. Gen youn nan chèf gang yo la ki anonse ke yo menm yo pral fè masak. E sa se chèf gang Tigrès lan, e Games, e ki fè anons sa, medam, mesye. An nou prann pou ou, pi aprè nou menm n ap bay plis detay, paske vòlè sa yo, lè yo pale, fò nou pa pran alalejè menas ke y ap fè. E mesye, m panse ki trè trè enpòtan. E m pa konn si nou. nou vle reyaji dabò avan ke mwen pran, ok, ban m pran videyo a dabò. An nou pran videyo a pou ou, medam, mesye, pi pa la swit, na va bay opinyon pa nou, ou menm ki apèn branche, nou di w, pati politik nou rele Ayiti, nou p ap sipòte ni bandi a sapat, ni bandi a vès, depi w se bandi, ebyen, ou dwe disparèt anndan peyi sa, paske li lè li tan pou nou avanse vè nan peyi a. Ann tande ekstrè sa, medam, mesye, chèf gang Tigrès lan, ebyen, ki anonse ke yo menm, yo pral fè yon jenosid sou popilasyon an, e, medam, mesye, tande byen. Vwala, n ap pran ekstrè a pou ou a lenstan menm. E m pa konn si w t ap reyaji avan Games, e letan ke nou pran videyo an. Ok, nou prè, nou prè, nou prè. Ok, ann pran, ann pran ekstrè, ann pran ekstrè, ann pran ekstrè a pou nou. Men, repons la pi mal. Pi gen tande plen, e n pa pran anpil jou pou n tande plen nan peyi a la. Tande. Wè tout kote k ap ankouraje, wi, ba yo, ba yo, ba yo, pral tande granmoun. Wè sa k te pase Wanda, l ap fèt Ayiti, nenpòt jan. Paske nèg a zam pa, nèg yo pa kanpe ba nou touye yo non mesye. PDG Sidwès, m ap di w yon bagay, tande, tande, sa, alò, mwen m ap di w, m tande, m tande sa w di a e m konprann tou, e mwen konprann reyalite an. Men ann pran egzanp ti malere yo, m ap redi w sa ankò, ti malere yo, podyab yo pou ryen. Ti malere k nan lari yo, nou ka di, nou ka di malere k nan lari yo, moun andeyò yo, podyab k ap plante yo pou ryen, gen lezòm mesye. Nou gen pou devwa pwoteje, tande, nou gen pou devwa pwoteje moun k ap viv menm kote avè nou, moun ki aksepte viv menm kote avè nou. Apre sa, tout moun nèt ap pran bra. Se la e libète ou lamò. Swa m touye w oubyen ou touye m. Pa gen kanpe gad moun ankò. Pa gen bagay pitye pou pèsonn ankò. Paske nou wè yo pa renmen nou. Pa gen pitye. Se premye nasyon m wè moun ap on twoup nèg a zam t ap goumen antre yo. Nou met tèt nou ansanm. Nou vin joure pa. Vwala, nou tande medam mesye. Donk, pou moun, pou kèk vandi m wè ki ap ankouraje gang sa yo, ebyen menm bandi sa yo anonse ke yo pral touye pwòp fanmi w. Yo pral tiye pwòp ras ou, pwòp moun, ti machann, ti machann, ti madan sara yo. Se sa yo di w la. Kòm m wè n ap defann yo, kòm n ap eseye fè vòlè sal sa yo pase pou viktim, ebyen men yo di l ak bouch yo, yo pral atake popilasyon an. Lè atake popilasyon an, ebyen kiyès k ap viktim? Se mwen menm ankò, se fanmi w, se fanmi pa m, se fanmi nou k ap viktim, yo anonse l. Wi, Games e Leonel. Bon, e n ap tande menas mesye yo menm y ap pwofere alankont de popilasyon an, kote ke yo fè konnen, eben, reyaksyon yo pa rapò avèk aksyon yo kapab pi rèd ke sa lapolis fè a. E nou konnen, atak ki fèt sou mesye yo avèk dwòn, c'est du jamais vu kote ke w ap gade bandi, w ap tande pa rapò avèk reyaksyon mesye yo, deklarasyon ke yo fè, yo moutre w ke yo kwense, yo moutre w ke yo pè. Men, nou menm kòm etan dè avangadis, sa ke nou prevwa, sa ki kapab genyen, nou menm ki wè lwen, nou toujou di atansyon Leta, atansyon lapolis. Tann, Lano, ban m yon segonn, ban m yon segonn, Lano, ban m yon segonn. Medam, bò isi a se san filtè. Lè yon vòlè konsa, yon sanzave konsa, eskize m wi medam mesye pou langaj la. Lè yon ti vòlè konsa fè yon deklarasyon konsa, teknikman yon polisye, si gen operasyon, se menm moman l fin di sa ou fè l vale l wi. Menm moman ou fè l vale l. Paske vòlè sa yo, lè w wè y anonse bagay sa yo, se ke yo gentan ap prepare. Yo gentan ap prepare pou fè jenosid la, pou atake popilasyon an. Ki, avèk kiyès y ap goumen la? Se pa pèp la k ap goumen avèk nou non. Se lè m di, se plis lapolis ki anfas nou. Se plis ant lapolis. Donk, si w gen yon pwoblèm, konfwonte lapolis. Men yon fason pou m di, medam, mesye, ebyen, jwèt pou nou. La, nou an gè. Lè nou di Ayiti an gè, nou an gè kont vòlè sa yo. Wi, Lanoul, avanse pou nou. E bon, e sa ke m t ap di, e pou m pa pèdi fil lide mwen, e sa, se byen malere de nos jours, e nan kontni, 90 pousan ap pale de bandi, ap pale de gang, e se pa sa ke l ta sipoze ye. E men danje sa plane sou tèt popilasyon, e danje sa kanmenm ki plane sou tèt popilasyon, ou oblije, ou pa ka inyore sa. Men pa bliye, anje yo, yo nonbre, e pwoblèm yo, yo anpil, men bandi a, kiyès ki mete se bandi a? Fò deplase, sinyal w ap bay pwoblèm. Fò ti deplase pou nou. Fò ti deplase tou vit si sinyal la ap bay pwoblèm. Fò ti deplase, se enpòtan. Ok, ale la pou nou, pou nou wè. Ok, James, an nou avanse. La nou gen pwoblèm sinyal. Sinyal misye a pa bon menm. Sou deklarasyon sa yo, m kapab di, alo? Mwen ok la. Sou deklarasyon sa yo, mwen menm, selon tout enfòmasyon nou jwenn atravè katye yo, Dayè se timoun katye yo nou ye, nou gen enfòmasyon. Gen gwo rankont ki fèt pou ke aprè plizyè atak gang yo sibi pa rapò avèk dwòn nan, yo deside pou yo fè kòmand sou mache, sa yo rele mache nwa, mache enfòmèl la, jan yo achte zam, voye achte zam sou non lòt moun pou yo pote ba yo, paske pa bliye non, gen zam ki sòti Etazini, e gen zam ki, kounye a, jounen jodi a, e Sendomeng wi nèg yo plis achte zam, ni minisyon wi. Ah, sa enpòtan wi. Jodi a nèg yo deja an kolaborasyon, an kontak pou ke yo achte plizyè dwòn, menm jan avèk sa lapolis ap ba Bwo Senrenad la, e pou y achte plizyè lans wòkèt, paske gen elikoptè k ap vini pou yo transpòte moun, ou di mwens pou yo konbat yo, ebyen jounen jodi a yo deja gen anviwon de 5 kòmand lans wòkèt pou yo achte pou yo konbat avèk lapolis e lame. Pa bliye deklarasyon Jimmy Cherizier ki se pòt pawòl Viv Ansanm. Li te deklare l klè, li di si lapolis avèk lame pa ka mete ansanm pou yo fini avèk Viv Ansanm, yo menm ki se Viv Ansanm, y ap fini avèk lapolis e lame. E answit, Izo ki se youn nan pi gwo bawon Jounen jodi a li pa fè kidnapin ankò, li plis fè, li plis fè sa yo rele trafik dògàn. Misye gen alyans li avèk kolonbyen yo, kote youn nan nèg Dimitri Hera vin ouvè mache Kolonbi a, kote mèsenè te tiye prezidan Jovenel Moïse yo, li vin ouvè mache a avèk Lamerik Latin nan, nan trafik ògàn, e Izo di w konsa 2004 pa 2024. Pou peyi a gen lapè, fòk yo chita avèk Viv Ansanm. Li se non tout, li se non Mikanò, li se non tout jeneral Viv Ansanm yo, pou peyi a gen lapè. E Lanmò 100 jou deklare li di w, si Leta ayisyen ta pran l, fòk ou chita, ou pral bay, si Leta ayisyen ta arete l, fòk ou bay rapò avèk lanbasad amerikèn. Se pa mwen ki di l, se Lanmò 100 jou ki di l. E Lanmò 100 jou di w sa. Yap, kòm lapolis ap kraze yo menm ki te Viv Ansanm ki deja dirije plizyè espas nan katye popilè yo, ebyen jounen jodi a yo menm yap ede leta kraze peyi a. E se si sa k gen nan peyi a la, bon, se pa sa m swete, men m oblije bay li jan l ye a. Sa k ap pase nan depatman Lwès la espesyalman, poko janm gen anyen de sa nèg yo gen nan dyakout yo pou peyi a. E kiyès ki dèyè yo jounen jodi a? Paske si Lanmò 100 jou deklare, li di w si w arete l, si leta arete l, ou pral gen, ou pral bay rapò avèk lanbasad amerikèn. Sa se yon kesyon moun poze wi jounen jodi a. E kiyès ki te fè G 9? Se anbasad Israël ki te federe G 9. Madam Lalime wi. Ebyen jounen jodi a, li klè, se pèp la sèlman ki ka retire peyi a nan sa l ye la. Pa gen okenn misyon k ka vin la. E yon ti grapyay, yon ti sòlda ki nan Kenskòf, ki rele chèf lejann, li di w menm bal ki genyen avèk Kenya yo, polisye Kenya k ap goumen la, k ap sekirize gran nèg yo, se li menm li gen nan men l tou. Lannwit, yo pote cha ba li, yo pote bal ba li, yo pote zam ba li. E si ansyen depite a, li pa ka site non l twòp, paske l respekte angajman l anvè li menm. E tout gran nèg k ap kraze peyi a, depi yo pa respekte angajman yo, l ap site non yo. Deklarasyon la, se pa mwen k ap di l, m just rapòte l. Men jodi a, se pèp la ki ka retire peyi a nan sa l ye la, la nou. Byen, la, e nou tande deklarasyon yo. Se sa, ou wè pwoblèm k ap afwonte la, youn nan pi gwo rezo ki mafya ki anndan peyi a la, se Digicel. La gen minit sou telefòn li, li pa ka pase. Mwen menm kote m ye a, m gen minit sou telefòn mwen tou, m pa ka pase byen. Tout sa yo fè pati de gangsterizasyon ki gen anndan peyi a. Sistèm kominikasyon peyi a, li pa nan men pwòp pitit ayisyen, se nan men etranje li ye. Ebyen, jodi a, veritab ensekirite a, sous, basyon, matris ensekirite a, li konplèks. Lè w di konplèks, yon pakèt eleman ladan fò n ta touche. Ebyen, jodi a, pa gen lòt randevou, se pèp la sèlman. E malerezman, pa gen pèp. Pa gen pèp, m toujou di sa, pa gen pèp. Si pèp ayisyen te konsyan de pwoblèm ensekirite, pwoblèm grangou, pwoblèm lavi chè, jounen jodi a, se pa plizyè milyon de goud yo ta pral gagote, malgre yo anile kanaval nasyonal, men yo yo diminye bidjè yo, divize bidjè a, pou yo travèse bidjè atravè komin yo, chak komin fè kanaval pa w. Ebyen, jodi a la, pandan w wè Viv Ansanm fè kanaval nan twazyèm sikonskripsyon an, yo voye kòb ba li, meri a gen kòb nan men l. Ha, ou pa t konn sa non, Jimmy, ou pa t konn sa non, entènot yo. Meri a gen kòb nan men l. Ha, pandan w wè Lanmò 100 jou, Lanmò 100 jou, m ka di gwo lwa, yo fè, yo voye kòb nan meri a, ebyen kòb sa yo al nan men gang yo. Jodi a, chak grenn teworis ki gen la anndan peyi a k ap kraze peyi a, m kapab di se anplwaye leta yo ye. Jodi a, kiyès ki veritab viktim nan? Se popilasyon an, se moun Solino, se moun chòt lòt peyi yo ki veritab viktim nan. Se sèl pèp la ki ka retire peyi a nan sa l ye la, Prezidan Jimmy. Ban m yon segond, medam, mesye, ban m yon segond. Pa kont, evidaman, nou gen yon ekstrè videyo ki vin jwenn nou la. E n ap di moun Kafou Fèy pran responsabilite yo paske ekstrè sa n ap gade la, medam, mesye, nou pral gade l kounya la. Ebyen, sanbletil ke se menm nèg gang sa yo e ki ap met dife nan plizyè zòn nan zòn Kafou Fèy. Ou menm si w rete nan zòn sa, m ta renmen w antre an kontak avèk nou e eseye konfime pou nou davantaj e piske nou menm lè nou gon enfo, non sèlman nou konfime l men e nou pa janm rete sou yon sèl sous, n ale nan plizyè sous. Men etan done nou gen videyo an, bon nou fè w gade ekstrè sa medam mesye. Ebyen, ann nou pase l pou ou, menm bandi sa yo ki ta met dife nan plizyè zòn nan zòn Kafou Fèy. Tande sa. Voilà. Nèg Viv Ansanm yo k ap fè, k ap tire revanj yo sou kay e moun yo la. Malere, malerèz. Talè a te di sa. Shit, man. Ou konn sa k pase depi se kay tòl yo. Wi. Pa gen kay nèg yo pa boule la non. Mèt Franswa, an, kamyonèt yo boule l? Wi. Wi, men l ap pran dife la. Ki kay? Kay misye a? Wi, e sa. Kay Mako a, e li k ap pran dife. Kounya la nèg yo ap boule wonpwen an la freo. Pandan nan bri a la m ap gade yo la k ap boule wonpwen an. Kounya la. Vwala, vwala, e se jan nou wè bagay yo la. Donk, lè nou di se operasyon zewo tolerans, w ap gade kay sa, li pa pou okenn oligat pouriti non. Se kay malere malerèz, kay moun tankou w, moun tankou m, k ap fè ti efò. Hein, malere malerèz, se kay yo y ap boule la. Epi m wè gen kèk moun ki nan dyaspora k ap sipòte sa. E se trè grav. E wi, mesye, nou wè bagay la, nou wè kay la. Plizyè kay ke nèg yo ap boule la. E jan nou di, nèg sa yo se pinèz yo ye. Pinèz lan, ou dwe pile sa, se kraze sa, frè m. Detwi sa. Detwi karann sa yo, frè m. Paske nou toujou di l, wi, fò nou atake oligat pouriti sa yo ki ba yo zam nan, wi. Men pa bliye ke nèg sa yo pou kiyès y ap travay, se pou yo ankò. Se pou nèg anlè yo y ap travay ankò. Sa vle di ke avan w rive anlè a, sa ki anfas ou a la, ki ap met dife lakay ou a, ou pa ka rete la, rete ap gade l nan zye. Ou oblije defann tèt ou. Avan w rive anwo a, sa k devan w la se pou w elimine l. Paske li menm, se li menm ki nan, ki sou chemen w la, k ap fè w abi, k ap detwi w, k ap boule kay ou, ki anpeche pitit ou al lekòl la aktyèlman. Se yo k ap fè sal djòb la la. Pou mèt yo. Wi, wi. E sa w di a si tèlman vrè. Jodi a nou kapab di, e gen anpil moun ka wi, di, yo gon sèl diskou, y ap di se oligat, oligat, men jounen jodi a, lè w boule kay moun Kafou Fèy, lè w boule Solino, Fò Nasyonal, lè w boule nan Savyen, se pa oligat ki ret la. Jodi a, si yo ta fè yon batay kont oligat, yo te ka atake, bon, yo te ka endekse oligat yo. Paske depi moun nan redi l fè byen l, se ou menm travay pou fè byen w tou. Wi oligat yo kowonpi peyi a, men gon jan pou fè bagay la. Mwen menm, m pa nan revolisyon, m pa nan mouvman, m pa apiye okenn moun k ap pran zam pou tiye moun. Men jodi a la, sa nèg yo ap fè a, sa pa gen anyen a wè avèk oligat oubyen sa pa gen anyen a wè avèk revolisyon. Paske lè w di revolisyon, fòk ou gen yon ideyoloji ki pou mennen w o pouvwa pou chanje pa rapò avèk ansanm de revandikasyon ki gen yo ki pou chanje l. Jounen jodi a, nèg ki la yo, se klas mwayèn nan, se peyizan yo y ap detwi, se ouvriye yo, se sendikalis yo y ap redwi, se moun seksyon kominal yo, peyizanri a, se yo k ap rive. Imajine w de tout se. Vwala, vwala. E pandansetan, la nou eseye ale pou nou, paske nou pa konn si, vwala, pa konn si sinyal e la nou la tonbe tou. Vwala, ok, gen yon lòt taktik ki ke mesye ap itilize la, bon, nou kapab konprann sa, e lè gen operasyon konsa, nou te di l, se pa nòmal pou lapolis ap mennen operasyon pou n ap tande tout konvèzasyon lapolis, sa, menm lè nou menm nou se premye moun ki konn ap pataje l e avèk ou, men nou toujou fè l akoz ke e nou konn wè tout vòys sa ap deja ap sikile sou tout rezo sosyo. Yo sou tout rezo sosyo, yo gentan ap sikile, se rezon sa ki fè ke nou menm nou konn pase l. Men brèf, otreman di, nou pa, nou menm pou tèt nou, nou denonse sa. Lapolis k ap fè efò pa sipoze ap mennen operasyon pou n tande pou bandi gen kontwòl tout bagay, pou n tande ke konvèzasyon ap sòti. Jan de bagay sa yo dwe rete prive, prive. Ou p ap janm wè yon bagay konsa nilpa. Nou pa bezwen konnen. M prefere, nou prefere pa genyen, pa konn sa k ap pase. Men senpleman, lè nou di se yon operasyon k reyisi, yon operasyon k reyisi, nou pa nan kesyon arestasyon. Yon nèg ki gen zam nan men l k ap tire sou ou, ki vle pran vi w, nèg sa ou pa ka ap gade l nan zye. Fò n konprann sa, medam, mesye. Si moun nan pa gen zam, oke, sa se yon lòt bagay. E, ou konprann? Men, otomatikman, bandi an, li gen zam, l ap tire sou popilasyon an, l ap tire sou nou, ebyen, se yon devwa l ye pou n defann tèt nou. Dayè, m p ap aprann nou anyen, tout moun konn sa deja. Men, brèf, odela de sa, e nou kapab wè gen plizyè operasyon k ap mennen, ebyen, aktyèlman, mesye yo gen kontwòl,